Ou pa ta fè m sa, vanjans, vanjans. Tchwe si mwen pa merite sa. Yo men, si se zanmi w panse ki twòp pou nou, fout ou deyò nan ti bout kay la. Donk, w konn sa m ap di w? Kòm ou pa vle zanmi w lan pou mwen, m ap pran l kanmenm, tande. Èvè jan l ye, m ap pran l kanmenm. Kòlabwadè kay, kaka je pa linèt, labou nan pye pa bòy. Dèyè mòn gen mòn, dèyè mòn san mòn. Amanita dè kay. Madanm, kòman w ye madanm? Gade yon koze. M vin pou fon ba travay pou mwen pou w fè l, w ap vin mande m kòman m ye. Sa w bezwen konnen kòman m ye fè? Ou ka wè kijan m ye. Manman poul, humm, sa m wè w vin chache a la. Pa yon ti bagay ki piti non, hey! Humm! Humm. Ay, pa la ginen yo madanm, pa la ginen yo, m wè sa m ka fè pou ou. Humm! Pou m pa la ginen? Kot ginen an? Mwen e pa ginen m vin pale la non, m vin chache nèg ou ban m yon pale pa la ginen, kot ginen an? Moutre m ginen an m pale avè l. Madanm, si w pa fout pa la ginen yo, kòman w ap fè jwenn nèg sa? Ou pa nèg pou moun gen kòm zanmi menm. M ale nan baz anlè a, m desann anba kote nou abitye bwè gwòg la patnè. M pa ka wè w menm. Baz, m sove menn. M sove. Ou wè lè w te kite m lòt bò a, lè w t ap pale malpwòpte boulchet ou yo, ou t ap di m kite fanm nan? Rodrigue vin parèt sou mwen. Rodrigue di m li pral avè m ka yon ti gangan se tak tak! Tout solisyon m nan depa menm. Men kounye a la m gen randevou a mennaj mwen an la pou katrè edmi. M vin kote w anvan pou m mete w okouran. Ban m di w, pa okipe Rodrigue monchè, se mwen k ap jere tout bagay, pa okipe Rodrigue, gade m met sere mèd nan kay la la menm. Wè, depi wè m ba ou l patnè m, depi wè m fin ba ou l la patnè m, tout bagay oke nèt. Pa respè non. Gade Paska k ap pase m nan tenten. An kounye a w gon remèd la, ou pa rele m nan telefòn e ou konnen jan bagay sa. Zonbi, mennaj mwen kite yon mesaj pou mwen. Zonbi a antre avè manzè, sou kouto sou manzè. Lè m pa di w anyen an, lè m te pran pòz m ap pale bagay la m pa di w anyen an la. Se regle m t ap regle tout bagay pou mwen si w t ap fache, pou sa m t ap konnen. Ou konnen nou se frè m nou ye. Ah monchè, mwen te ti remèd la pou ou. Pa tann mwen la wi. M gen randevou ak fi a monchè. Mwen pou sa menm, m ap tou ba w remèd la. Ay, depi zonbi a ta pran sant remèd sa gade wè, se pike l ap pike peyi. Pa rete pè non. E ou mèt tann mwen la. M pral gen remèd la pou ou. Ah monchè, nou pa zanmi m. Se frè m ou ye menm. Bondye ap fout gran vre, wap wè Bondye menm. Yo, wè, tann mwen la. M pral jere tout bagay pou ou patnè. E kon, m kite madanm m ap tann mwen devan lakay li a menm. Wi monchè, m gen remèd la pou ou monchè. Mwen tann. E bay, m fè nenpòt 3 jou ka ou nan kòmsi m jwenn solisyon sa pou ou wi. Se mwen sa mwen menm, m pa renmen nou non. M ap kite menm mesaj pou li. Se m fout sove. Te m rele li. Epa telefòn ap sone pa pran bagay la. Te m kite yon mesaj pou li. E bebe m ap vini wi, m ap vini. M jwenn yon solisyon la pou afè zonbi a. E m jwenn yon solisyon la, gon patnè m k ap jere tout bagay la pou mwen. Kounye a la se patnè m nan m ap tann. Menm si m ta pran 10 segond, tann mwen cheri doudou. Patnè m nan pral ban m yon ti remèd pou nou kou ak zonbi a. M ap vin sou ou tande bebe. Mèt tann mennaj ou bebe. Mèt tann misye. Chè, nèg yo bon nèg mesye. Jan zonbi sa fout mwen pwoblèm. Ayayay. Oh, ap pale ak ginen. Pou w pale avè yon moun fò y devan w wi. Se ou m wè la w ap pale avè m, w ap ban nèg la m ale, ale, se nèg m vin chache. Ay madanm, humm, nèg sa w bezwen an, li pa fèt pou ou non. Wè fanm sa k nan men l lan, se pou li l fèt. Ayayay madanm, konba sa pap piti non. M sot lakay mwen m vin la, m te vin poze w kesyon si nèg fèt pou mwen, m vini pou bon m on nèg, w ap ban m nèg la. On bòkò ye oubyen on bò kòkòt, m pa konprann ou, m pa vin mande w esplikasyon, m wè w ap ban m esplikasyon. Esplikasyon m mande w, on nèg m vin dèyè, ban m nèg mwen m ale. Sèlman madanm, humm, pale avè w pa vle tande m, humm. Pa gen pwoblèm. M ap ba w nèg la. Jan sa pase, l pase. E depi talè a se sa pou te fè. E pa di pou te di m sa. W annik pa tou di m men nèg la m fini. Ou chita ap pale, pale anpil la tankou se yon ti limenna devan m nan. Li oke madanm. Pi devan, w a jwenn a zo grenn ou. Aprè w p ap met pye w devan pòt mwen an la ankò. Sa k pase, l pase. Se premye kliyan ki vin la k fè m pale konsa. Humm. E ou k fè m pale. Gad fanm vin dèyè gason ayayay humm pitit fi mwen humm. Men madanm, kenbe sa. Ale san gad dèyè, si w gad dèyè, ou pa nan nèg. Lage lajan w atè pou mwen. Gadon tenten, lajan. M poko menm goute on nèg menm pou m konn si i dous. E lè i fin pè di m si i dous m ap vin peye w. Je m pete? Fout rès ba nèg yo tanzantan y ap fout pran kouran nan peyi. Nan bouda w madanm sou gad dèyè. Espre m fè m pa di l anyen. Se pou lwa yo manje l. Premye dejwe antre nan radyo a la. M sòti menm pou l kale m. Ayayay pitit fi m. Humm sa m wè pou ou. 3 nan gonm yo pa wè l. Ayayay humm. Kèt menn, pou nan dat sa pa mete m chita la, i konnen m pa renmen chita bò lari. Oh, Stacy, kòman w ye la? Mwen anfòm wi. Ki chans ou chita bò kote w? M konnen w pa janm vin sòti deyò. Oh, baby m ap tann la, li mete m chita la. Kiyès ki bebe a? M ka fè yon ti chita? Ou kapab. Kiyès ki bebe a, ou gen timoun? Oh. Kòman si m gen timoun nan? Pye kay bòkò tout tan se m anraje. Yon bèl anndan kay konsa wè. Mouch la pike m wi. Sa fout ki tonbe m ap wè. Eh! E pa dèyè m gade la? Wi, an fout gate. Bon, bòkò a te di m pa gade dèyè. Mwen ka gate m poko peye. Fò y fè y bon pou m tounen may peye. Mwen ka gate. M pa ka konprann ki chans ou deyò a la pou kont ou. M konnen w pa janm konn sòti. E m kwè m te di w sa epi m ap tann la, li mete m chita la, li di m l ap vini, li poko vini. Men m te fè w repons talè a, kiyès ki bebe a? Oh. Max, mennaj mwen, mari m. Ah, ou genlè, ou genlè, ou genlè, ou genlè, ou genlè ap tire wòch. Si w te konn sa misye ap di de ou, ou pa t ap janm pale a nèg sa ankò. Nèg k ap mache pale w mal, k ap di w lage zonbi dèyè l. Epi se nèg sa w ap di ki mari w, ki bebe a, ki tout bagay sa. Ey jèn gason, se ou menm m ap chache la wi. M ap chache Max, m pa ka wè Max. Se ou menm ki pou banm Max. Ou konn sa k pase? M ap koze ak Max, Max ap fè stil sou mwen. M kwaze avè Max, m wonfle Max, m wonfle Max, Max pa vle renmen avè m, i kouri. Wè ou menm si w pa fè Max renmen avè m. Baton sa twò piti. M ap kòmanse pran wòch la, m kòmanse kraze tèt ou la. W ap reponn mwen pou koze ak Max pou fè Max renmen avè m. Moun fou lage. Oh, sa w ap di la? Ah, ou di m fou! Ebyen kanpe la, w wè si m fou. Ann ale. W ap koze ak Max ban mwen oubyen. Bon, non, non. Ban m kite afè Max la. Ban m wè sa k sou. Paske Melissa pran kilòt mwen, i m pa konn kote l fè. Genlè ou menm ki pran ou mete sou ou ban mwen. An non pa m, i pa sou ou. Men sista, sa k pase? M gen 3 grenn kilòt. Depi avè m ap mache san kilòt, m gen 4 jou m ap mache san kilòt la. Wè jan w wè m ye la, m san kilòt. M gen 2 grenn ki rete, 2 grenn ki rete a m al chache yon sèl grenn nan m jwenn, rat manje fouk li nèt m pa ka mete sou mwen. Ann retounen sou dosye Max la. Non, pa sou m afè Max la. Kilòt mwen pou ban mwen. Melissa se fanm ou. M konnen ti zanmi w nan, se mennaj Max. Sa k ap pase? Zanmi Melissa oubyen zanmi m? Chessy pa zanmi w ankò? Ki ta fè Max la la? Mwen menm se a Melissa. Melissa pran kilòt mwen met sou li, l al kouche avè nèg li, epi mwen menm pou m ap mache san kilòt. Melissa pa m nan? Non e pa paw la. E pa paw la, w ap pale kiyès? E pou sèl nèg la gen non. E sik wi. E tonnè boule m, tonnè kraze m. Wè si Melissa pa ta vin ak kilòt la, li ta gen yon ti chire ladan. M pa vle yon lòt kilòt, se menm kilòt la. Li pa fouti ni pi gwo, ni pi piti. Yon ti fil pa ka soti ladan. Yo, pa fè m bagay konsa. M konnen nèg mwen menm e m konnen sa k ap pase a tou. Li pa okouran de sa. Menm si l te okouran, li t ap fè w santi sa? Nèg la konnen w gen byen pa yon moun ki te byen pou ou, li ta pral, li ta pral, li ta pral fè kòmsi l konnen. An palan de sa, m ap fin sa pou ou. Wi, sa se byen an m te moun li kite pou mwen. M pale w klè pou w konprann. Max pi bon zanmi m. Gen bagay m konnen de Max ou pa konnen. M pap janm ka ba w manti de. Wè sa ou di la? Ou pa menm bezwen di m yo poutèt m pap kwè de. Ou pa renmen lavi si se sa. Wè, pa fè m tenten konsa wè kote w wè m, pa fout pye w lakay la kote w wè m pa rele m ok. Vanjans, vanjans, non papa, ou pa ta fè m sa. Sa k te Max sa? Papa m li ye, la pral vin bat mwen? Bon wè, e fè jan dekay a m ap pran. Machin sa a se mwen ki pou woule sou li. Rèv mwen kraze nan mitan lannwit, eko doulè. Mwen mouda m kwè, wè, mouda m vit. Oh sista! Bon w pa vle kwè, m di w m pa gen kilòt, depi avanyè m ap mache san kilòt, pou mwen rete la pou mwen voye chèch. Sa k ap pase? M fòl? Sa k ap pase? Wi m fòl. Pa fè fanm w la ban m. Bay moun fòl w ap fè la, sista. An m fòl? Men m konnen Melissa e sè w li ye, sa k ap pase konsa? Mwen m pa nan afè sè. Ou tande sa m di w la? M pa nan afè sè. Wè la, w ap ban m Max nan de pla men m, w ap ban m kilòt mwen nan de pla men m. Paske may la pou bòkò, bòkò a di m pa gade dèyè, m gade dèyè. Kaka voye ou pou ban m nèg la. Ou pa ban mwen, wòch ap leve w, wòch ap kouche w. Waw! Sista, dosye a rèd nan men m la wi sista. Kot sa w pa ka jere la? Tout jounen w nan do Melissa, w Melissa, Melissa, kounya la w. Men sista, men sista. Pa di m sista, pa di m konprann, kisa m pral konprann ou la? Lòt ti dam nan se zanmi m li ye tou. Eseye konprann mwen, si se ou menm ki te nan plas mwen sista. Ban m kilòt mwen oubyen w a ban m Max? Sa w ap fè? Men sista, Men sista, men sista, men sista. Sista, kanpe, kanpe. Men sista. Max deja nan men. Abyen m di, wè demen si Dye vle met mennen Max ban mwen pou l pwouve m ke l renmen m. Aprè sa wòch ap leve l. Sista, sista, se sè m ou ye cheri. M ap fè tout bagay tande. Ou pa bezwen mache nan kò m nan lari a tankou yon moun ki pèdi tèt sista. N ap regle sa tande cheri. Nan kisa m pran la Letènèl? Bon mezanmi, kòman Max fè pran nan tranpo sa? Jan m konnen tifi sa se yon pwa pou li ye. O Letènèl, sa m pral fè la? Monchè pa gen anyen m ap fè. Pa gen anyen m ap fè non. Men sa m pral fè. Fò m met tèt mwen an plas pou m konn sa m pral fè. E m pa gen lòt bagay m ap fè non. M ap pran Max, m ap mare w ansanm avè l. M ap pral avè l kay yon gangan. E sa m ap fè wi. E sa m ap fè. Pou n fè tifi sa ekate de Max. Paske lòt ti dam nan gentan zanmi. Waw! Si l konnen se mwen menm ki antre nan dosye sa, kòman l pral pran m? Waw! Kèt! Yon sòti chita konn Max vini wi. Dosye anpil nan men. Anpil nan men. Waw, waw, waw! Gad nan kisa Max pran. Se te. Ou pa ta fè m sa vanjans, vanjans. Tracy mwen pa merite.